pa la? Ki kritè w chita pou yo di Bòz te ka pa nan kanaval la pa rapò avèk sa m wè Bòz ap reyalize pandan jou gra yo te òganize nan lakou Pòdepè? E premye jou a Bòz pase byen bonè e Bòz se premye djaz ki te pase nèg yo kreye sansasyon. Menm lè premye djaz pa vrèman bouste piblik la paske premye fwa e ou menm k ap pase an premye, moun yo poko twò gen chalè kanaval la. Dezyèm jou a Bòz te ekstraòdinè. Ebyen Bòz kreye anpil sansasyon. M pa konnen si paske le kontèks de mereng, e kontèks mereng e Bòz la ki te panche vè le gouvèneman, èske se nan optik sa ankò yon fwa Tikè vire bagay yo, li pran l nan kontèks e politik la ki fè l mete l deyò konsa, m pa konnen. Ebyen si se nan kontèks sa, fòk Tikè pa egzajere a tèl pwen paske se, m pa konnen, yo fè w twòp kredi an Ayiti pou ke ou chita sou kontèks politik nan kesyon e kilti a konsa, ebyen mwen menm mwen panse ke fòk mesye yo kapab repanse bagay la. M te menm kòmante anba bagay yo a pou m di ke yo mèt rantre sa, yo kapab mete yon lòt bagay deyò ankò yon fwa, e paske pou dotre e moun ki genyen, ki bay palmarès nan kesyon kanaval la, yo pa wè Bòz konsa. Yo pa wè Bòz konsa sensèman. E mwen menm Bòz antanke yon jèn gwoup ki patisipe nan kanaval la, ki defile, èske pa premye fwa nan kanaval la? Wi. Ebyen Bòz defile, ou santi Bòz son djaz ki gentan antre, gentan gen nanm, gentan gen nannan pou l kapab fè kanaval, pou l kapab patisipe nan kanaval nòmalman. Ebyen, menm lè ke kontèks mesye yo te fè kanaval la, li parèt fawouch e pou sektè opozisyon ki kanpe anfas, ebyen, ki montre ke yo twò panche, menm lè yo ta gen yon ti. E se prezidan ki te mete misye majistra vrèman e lan lakou Tigwav. Ebyen, sa ka rive, e misye vle e rann omaj, m pa konnen, pou nèg la kapab e ranvwaye asansè a, se mete l nan yon kontèks pou l fè yon kanaval, pou l kapab montre ke e jan gouvèneman bon oubyen prezidan jan l kanpe avèk kanson fè a sou li. Ebyen, e lan optik sa, mesye yo deside mete kanaval sa deyò, yo fè kanaval la konsa. Men, le fait que ou chwazi pou di Bòz te ka pa la, non, je ne suis pas d'accord. Je ne suis pas d'accord, e m pa ditou dakò avèk desizyon sa ke yo pran pou yo mete Bòz lan djaz ki te ka pa la yo. Sèl, e m pa konnen. Si e sèlman si Tikè pa t gen moun ki t ap gade Bòz ditou, se jis yon flè de panse, yo deside panse konsa, yo lage yon bagay deyò, oubyen yo leve yon bon maten, yo di, bon, mwen menm, mwen pa lan Bòz la, ban m lage l konsa, e peu importe ou t ap fè yon jijman, ou menm ki pa fanatik yon djaz, ou te deside fè yon jijman, ebyen, jijman ou t ap fè a, li pa sipoze fèt lan kontèks pa w. Ou sipoze wè l lan kontèks global pou tout moun k ap gade kapab wè w fè yon jijman nòmal, menm lè w pa fanatik. Menm lè w pa pou moun sa k ap fè l la. Ebyen, nan optik sa, m panse ke si e sèlman si ke mesye yo ap kontinye fè travay sa, menm lè gen anpil moun ki pa fè Tikè kredi, sitou chak ane lòske l bay Tikè dò yo pou fen dane yo, pou ane ki sot pase, pou ane ki pase yo. E pa egzanp, chak mwa janvye lè yo lage rezilta deyò, djaz ki te pli pèfòman, gen anpil moun ki pa t janm dakò nan kèk desizyon Tikè pran. Men la, ankò yon fwa, Tikè pwouve ke kontèks la ankò, li mal chita, si se konsa yo wè pou yo kapab dekante ansanm de djaz ki te patisipe nan kanaval la. Menm lè sou sèten ang, mwen toutafè dakò avè yo, men pou le gwoup Bòz, m pa dakò. M pa dakò ditou avèk desizyon sa ke Bòz te ka pa la. E poutan mwen wè Bòz reyalize yon sipèb pèfòmans nan kesyon kanaval ki te òganize.